kèk metye ki bay anpil lajan nan peyi Brezil san ou pa bezwen ale lekòl. So, nou konnen peyi Brezil, salè minimòm nan vrèman ba, w ap bezwen yon pwofesyon pou w fè anpil lajan. Si w pa al lekòl pou aprann yon bagay pou fè lajan, m garanti w ap tonbe nan salè minimòm nan e w ap rayi peyi a, w ap anvi tounen lakay ou. Gen kèk metye ou ta sipoze aprann yo. Tou di nan kòmantè a ki kote w ye kounye a. Èske w Brezil? Èske w ta renmen ale Brezil? E ki metye ou ta renmen aprann? E ki metye ou genyen kounye a menm? Ann gade pou n wè kèk metye, kèk pwofesyon w ap bezwen lè w rive nan peyi Brezil pou w ka fè yon pakèt lajan. Premye bagay w ap bezwen pou w ka fè yon pakèt lajan nan peyi Brezil, yon bagay ke w pa janm panse, yon bagay ke ou toujou ap inyore oubyen w ap meprize nan sans ke ou pa bay valè, men li gen anpil enpòtans, moun vrèman fè anpil lajan avè l nan peyi Brezil. Premye bagay la, e se moun ki fè kawelaj, moun k ap poze mozayik. Moun sa yo k ap poze mozayik, moun sa yo fè yon pakèt lajan, moun sa yo vrèman touche yon pakèt lajan. So, si w se yon moun ki anvi ale Brezil, si w pa konn kisa w ta renmen aprann, deja aprann poze mozayik, m garanti w, w ap touche yon pakèt lajan. Dezyèm metye oubyen pwofesyon kote w ka fè yon pakèt lajan nan peyi Brezil san w pa bezwen al lekòl nan peyi Brezil. Dezyèm nan, se yon pwofesyon ke anpil nan nou, nou konnen, men nou jis tèlman meprize bagay sa yo, nou pran yo kon bagay ki raz. Men bagay sa yo bay anpil lajan. Moun ki konn koud. Si w konn koud, ou ka fè yon pakèt lajan avè l, bagay ke w pa t janm imajine. Si w se yon pwofesyonèl nan konn koud, w ap ka fè yon pakèt lajan nan sans ke ou ka fabrike pwòp rad pa w, ou vann yo sou marketplace yo ki o Brezil, w ap fè yon pakèt lajan, ou ka travay a tèt ou egzakteman. E anplis, ou ka fème rad pou lòt moun ki nan antouraj ou, kote w ap fème pou yo, yo peye w lajan, lè sa w ap fè yon pakèt lajan. E lòt bagay ankò ki fè yon pakèt lajan o Brezil, se moun ki nan bagay, si w konn fè flè, ou konn dekore, bagay sa yo. Èske w wè sa m vle di w la? M pa konn tèm nan egzakteman. M pa sonje tèm nan egzakteman. Si w konn fè dekore, èske se dekoraj li rele? M pa konn. Mete l nan kòmantè a pou mwen. Si w konn dekore vrèman byen, ou konn dekore, ou konn sa yo rele dekore a, e kenpòt event k ap fèt, y ap envite w, oubyen w ap bay kat ou, w ap fè marketing pou tèt ou, y ap pran w pou w kapab dekore nan event k ap fèt, konsa w ap fè yon pakèt lajan. Lòt metye ankò ki bay yon pakèt lajan nan peyi Brezil, ke w pa ta janm imajine, se chofè. Si w se chofè, m garanti w ke w ap ka kondwi pou anpil, pou anpil, pou anpil konpayi. Lè w rive o Brezil, w ap bezwen lisans ou. Pa bliye ke si w ap soti an Ayiti, nan kenpòt peyi w ap soti a, ale avèk lisans ou. Lè w rive, w ap sèlman tradwi lisans ou. Li vrèman fasil, w ap tradwi lisans ou, epi y ap ba w lisans ou, e pou w kapab kondwi, pou fè delivery, pou fè yon pakèt bagay. Ou ka fè delivery pou Shopee, pou Magalu, ou ka fè delivery pou Mercado Livre. Konsa, pou w kapab fè yon pakèt lajan. Ou ka menm travay avèk Uber tou. So, sa se yon gran opòtinite li ye pou ou. Ou ka fè yon pakèt lajan ak sa. E si gen yon lòt bagay ou konnen ke m pa di nan videyo sa, m ap mande w pou mete l anba. E si w te renmen videyo sa, m ap mande w pou like li, pataje l, enskri nan chanèl la, sa vle di abòne avè m, epi n ap kwaze yon lòt lè pou yon lòt videyo.